mesaj ke FEHOBA te fè a. Mesaj ofisyèl FEHOBA. Avanse, avanse, avanse. Avanse isi pou nou kapab pran mesaj ofisyèl. Lage pou yo. Yeah. Anba Myriam. Trè byen. 18 novanm 1803, 18 novanm 2025, sa fè egzakteman 222èm lane depi zansèt nou yo te batay pou yo te retire nou nan restavèk. 222èm lane depi zansèt nou yo te goumen pou yo retire nou nan plan enfènal sa a ke jounen jodi a politisyen tradisyonèl, politisyen do kale avèk oligak kowonpi avèk yon ansanm de moun nan administrasyon piblik lan foure nou ankò le fèt ke zansèt nou yo te gentan goumen deja pou yo te ban nou viktwa sa a. Ankò yon fwa, nou menm atravè FEHOBA, nou vin delivre yon mesaj bay pèp Senmakwa, pèp Senmakwaz lan. Nou vin delivre yon mesaj bay 10 komin nan ba Latibonit lan pou nou di nou vle sekirite, pou nou di li lè li tan pou moun Lyankou, pou moun Vèrèt, pou moun Ti Rivyè. La. 18 novanm 2025, sa fè nou 222 lane depi zansèt nou yo te batay pou yo te ban nou tè sa a, libè libè. Ayiti senbòl libète, Ayiti senbòl rezistans. Jean-Jacques Dessalines te fè yon deklarasyon, li te di, nenpòt moun ki santi ou pa an sekirite, depi w pile tè sa a, ou lib. Pa rapò atravè listwa Dayiti, yo rekonèt nou kòm manman libète. E jodi an, peyi enperyalis yo, jodi an, zèfèyis yo, jodi an, tout moun ap soufri paske Ayiti ap efondre. Mwen menm, nan non FEHOBA, ki se Fédération des Organisations du Bas Artibonite, nou se des avant-gardistes, nou di tèt nou, Ayiti pa ka detwi. Nou di tèt nou, Ayiti pa ka efondre e Ayiti pa ka peri. Tout tan gen moun, tout tan genyen des citoyens, tout tan genyen des patriotes, nou kwè ke gen lespwa pou Ayiti. Jodi an, nou an 2025, sa moun p ap viv nan peyi tè dwat, se li menm n ap viv an Ayiti e nou di nou bouke. Nou di nou bouke, nou p ap kontinye viv ak gang. Bas Latibonit, ki se grenye peyi a, espesyalman lavil de Senmak ki te senbolize rezistans pou liberasyon Ayiti, paske n a sonje ponpon wouj e ponpon blan te pran nesans a Senmak. E jodi a, nou anfas komisarya Senmak e n ap delivre mesaj a la libète, mesaj a la libération du peuple haïtien. N ap di avèk komisè polis la, Oreste Nestor, n ap di avèk vis delege Perez Casséus, n ap di avèk majistra Fièv, nou bouke, nou pa kapab ankò, e nou pa ka kenbe ankò, nou pa deside viv a gang, e nou p ap viv a gang. Jodi an, gang nan nan fyèf nou. Jodi an, gang nan vle. mete tout moun deyò nan komin Senmak. Li deja mete moun Yankou deyò. Li mete moun Ti Rivyè deyò. Li mete moun Vèrèt deyò. Li mete moun Mache Desalin deyò. E jodi a, Lanzak, Monri, li mete moun sa yo deyò. Jodi a, nou menm ki se pitit Latibonit, nou se pitit Ayiti, nou di sa pa gen dwa kontinye konsa. M ap lanse apèl a chak grenn polisye ki se yon sitwayen konsekan jodi a, nou mande nou, nou menm nan FEOMA, nou prè pou nou ba nou tout sipò posib pou nou deloje ti mesye Monri yo, paske nou pa dakò viv avèk yo e nou pap viv avèk yo. N ap lanse yon apèl avèk majistra Myriam Fiev, n ap di majistra Myriam Fiev, ou se premye responsab nan komin nan. Komin nan sanse livre paske nèg Taliban yo deja Monri, yo desann Peris, donk Senmak deja anvayi. N ap di avèk majistra Myriam, 1, pou l pran responsablite, sa vle di mete kò w deyò, se sa être dirijan se responsab. Lefè ke w pa responsab, deloje w. Dezyèmman, n ap di majistra Myriam Fiev, Tèren ki te la pou fè mache Senmak la kote l? Lòt bagay n ap di avèk majistra Myriam Fiev, lajan prèv adrès yo sa l fè avèk yo? Nou menm nan FEOMA jodi an, nou ap kontinye pou n di batay la p ap kanpe jiskaske Latibonit libere. Mèsi. Mèsi, mèsi.